Bienvenue nan Nicky Exilas pou yon nouvèl videyo ki trè chofe! Hi guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Se zanmi pa w Nicky Exilas ki rantre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo mwen pote pou ou jodi a se yon videyo ki vrèman enteresan paske w konnen mwen menm m pa vin ak nenpòt bagay. Sa m toujou pote pou ou se bagay ke ou menm, yes, se ou k mande l, w ap jwenn li. Avan menm nou antre nan videyo a, mwen vle di mèsi a chak de nou menm ki pran le tan, le swen pou abone sou chanèl la, pou like, pou kòmante e menm pataje chanèl la. Mwen voye yon gwo bizou pou nou menm a de tout cœur. Chak like nou bay, chak kòmantè ke nou fè, se tankou se yon anbrasman chaleureux ke. Yon anbrasman chaleureux ke nou voye pou mwen. So, mwen pa ka pa di nou mèsi. San nou menm, pa t ap genyen Nicky Exilas. Enben, guys, videyo mwen pote pou nou jodi a, se 10 kesyon ke nou chwazi de tout followers nou yo, de tout subscribers nou yo ki te kòmante. Ou poko al swiv mwen sou Instagram, fè sa. Se Nicky Exilas, trè senp. W ap jwenn nan ekran kòman paj la montre. Sou TikTok, se la anbyans lan ye. Toupatou, Nicky Exilas. Bon, guys, m gon envite espesyal. Nou te wè anons lan sou Instagram, nou kòmante. Nou pral gen yon jèn gason ki pral reponn 10 kesyon kiryez ke, yes, ou menm menm medam yo poze. Mwen, m va travay kesyon yo. Piga nou lapide m medam, piga nou lapide m mesye yo, ni piga nou dezabòne m mesye m yo. Paske m ap vin avèk kesyon pou nou menm tou. Pa okipe nou. Trankil. Men jodi a, m espere ke envite m nan li trè prepare pou l reponn a 10 kesyon. Li pa gen lide ki stil de kesyon ke nou poze. Menm mwen menm ki pran kesyon yo guys, ki gade yo, mwen sezi. M pa t janm panse te gen fi ki te kiryez pou yo konn bagay konsa. Bon, nou konnen kesyon yo se sou telefòn nan, e sou telefòn nan m ap grave, so mwen ekri yo nan ti kaye a. Sa vle di pou m pa manke oken, oken, okenn, okenn kesyon. So, san pli tarde, nou pral antre nan videyo a, epi let's go, let's jump to the video. Guys, so se maji! Kòman w ye? Byenvni nan Nicky Exilas, e mwen deja di w mèsi paske w te aksepte envitasyon nou pou w te kapab vin reponn nou avèk kesyon sa yo. Kòman w santi w? Entwodui kiyès ou ye, ou mèt pale nou de ou enpe, epi avan ke nou antre nan videyo a. Bonsoir Nicky, bonsoir tout abòne Nicky yo. Bonsoir. So, non pa mwen se Dervil Luckenson Alex. Se yon gran plezi jodi an pou m aksepte epi onore envitasyon w lan pou m vin sou chanèl ou an. Pou m vin pale, pou m vin bay un peu de kòman mesye yo, kisa mesye yo gen nan djakout yo? Kisa mesye yo ap fè jodi a, nou pral dekouvri sekrè yo. Oh yeah, oh yeah, se yon gran plezi. Yeah, mwen vrèman flate, m vrèman flate. So guys, li se yon YouTuber, ale swiv li sou Alex Haiti. Si w ta renmen retwouve w an Ayiti pandan ke w Aruba oubyen w nenpòt kote a, ale sou Alex Haiti. Paske w ap jwenn bagay pou ri, w ap jwenn bagay pou aprann. So, san pli tarde guys, pou nou pa fè videyo a twò long, pou pa ale, sonje, si w rive jiske de la, kòmanse like videyo a, kòmanse pataje videyo a, epi si w poko abòne, sa pou fè, abòne. Ok? Abòne silteple. Retournons à nos moutons. Plip! Alright, Alex, èske w prè? Wi, m prè, m prè, m prè. Èske w prè? Alex, m gen 10 kesyon. Pa kesyon jwèt non. Bon. Timoun yo poze kesyon ki dwòl. Ou pote 10 kesyon, paske ou di m se pa ou ki poze yo, se. Se fan yo, se subscribers yo, se moun ki follow mwen yo. Yo ta renmen konnen. Genlè fi yo gen anpil kesyon. Genlè manke kran tou. Yo ta poze. Yo manke kran. Yo genlè gason pa vle bay repons yo vre. Oh yeah, oh yeah. Men kanmenm, m pral ede yo konprann kèlke choz. Yes. Avan ke mwen kòmanse poze kesyon yo, guys, m gen anpil kesyon. Mwen vle di mèsi a chak grenn moun ki te pran le tan, le soin e ki te poze kesyon, ki te oze poze kesyon. Paske se premye, premye fwa ke subscribers mwen yo ede m fè yon videyo. Sa vle di, al abòne avèk mwen sou Instagram, paske se la bagay la pral chofe. Ok guys, nou pral antre. Premye kesyon ke mwen te jwenn, èske yon gason ta sipoze gen anpil fi? Premyè kesyon an, m wè l parèt ti bebe. Ah, l parèt piti? M wè l parèt ti bebe. Yon gason ta sipoze gen anpil fi. Ta sipoze, sa vle di, pou m reponn tou kou, non. Non, e m pral bay kèlke rezon. Kèlke rezon. Oubyen ke gen nèg ki p ap wè l konsa, m konnen gen moun tou, gen nèg yo, sitou mesye yo, yo pral di ke se peng misye peng. Premyè rezon m pral bay la, se ke depi w gen anpil fi, so ou p ap janm ka ekonomize anyen. Yes. Ok? Sa se premyè rezon. E se li ki pi grav tou. Paske de nos jours, pa gon fi k ap pran w pou sèlman bèl pekto, pou sèlman byen kanpe, pou sèlman gwo nèg, oubyen pou sèlman, m te ka di, byen ke gen fi ki sipòte gason menm jan gason sipòte fi, men depi w nan anpil fanm, ou mèt kwè m si w vle, tout rèv ou genyen yo pral fouye yon twou, ou menm k ap chante antèman yo pou kont ou, ou menm k ap antere yo pou kont ou. Ok, se sa m ap di avèk tout medam yo. So, nou menm tou, bon, ann di nou konnen bagay la, m pa bezwen di plis. Medam, dayè pa gen nou youn la ki pral pran yon gason pou bèl danti, right? Exactement. Sa vle di si w avèk yon nèg ou konnen li genyen plizyè fi, jete w. Paske menm jan rèv li yo p ap reyalize, pa w yo non pli, w ap nan relasyon militè. Oh yeah, pou m fini avèk kesyon, kòm m te di premyè rezon, m ap bay yon lòt. Ok, m ap bay yon lòt rezon. Se ke tout, m te ka di, tout avans ou vle fè, tout moun pral soufri de sa. Ok, menm yon timoun ou vin gen, timoun nan pral soufri de sa. Ok, pou se timoun nan, rèv ou pral genyen pou timoun nan, objektif yo p ap janm ka reyalize paske timoun sa, kòb ki pou ta elve l lan, so kòb sa pral dispatche an 10 fanm. Ok, dezyèm kesyon, e m espere ke ou satisfè, gason yo, pa lapide l pou mwen, ok? Dezyèm kesyon an se, poukisa yon gason toujou vle kotize yon fi malgre, yon lòt fi, malgre li gen madanm oubyen mennaj? Poukisa yon, ok. Kesyon sa, m twouve, m renmen l, m renmen l. Ou renmen l? Ok, m renmen l. Pou m reponn li, m ap kòmanse sou fi yo dabò. Gen fi, menm si l konnen w gen madanm, so. Li pa care. Li pa care. Depi l wè nan ou yon bagay pou l defann. Paske kisa, renmen aktyèl, m ka di, 80, 70 pousan, so li vin chita sou yon baz de ban m m ap ba w. Yeah, son enterè. So depi m jwenn yon bagay nan ou, m pa care de obstak la. Yeah. Ok, so se konsa. Men mesye yo, yo menm, m pral bay vrèman repons lan. E premye bagay ki ka fè yon gason koutize yon fi pandan ke l konnen l gen, li konnen li menm li gen madanm, so se paske li bezwen yon bagay nan men fi a. Ok. Èske w la? Li bezwen yon bagay. So, li, fòk li jwenn li. Zafè fi a, si fi a pa idantifye sa. Paske met nan tèt ou, ou konnen, ou menm tou fi an, si ou konnen nèg la gen madanm. So, ou wè l vin koutize w. Trip l ap trip. Kouri pou ta kouri. Ok, trip l ap trip. Malè avè w si w aksepte e bonè avè w tou si w wè yon bagay nan li ou vle defann, ou defann li. Se sa. Repons lan klè kou dlo kokoye. Twazyèm kesyon. Poukisa lè yon gason ap kotize yon fi, malgre li gen pitit, li konn di li pa genyen? Li pa gen pitit. Rezon an senp. Li nye pitit la. Rezon an senp. Byen ke se te lontan, wi, sa te konn fèt. Se te lontan. Paske lontan, li te konn pi difisil pou renmen avèk yon fi. Ok, paske, bon, ann di l dirèkteman, fi yo te pi difisil lontan. Ok, se sa k fè lontan ou te bezwen fè sesi, fè sela. Fè galantri. Fè galantri, tounen Oswald Durand pa fòs. W ap resite powèm pasi pala. Nan maten, ap ekri fi a, ou leve, ou te priye, ou te byen dòmi, ki rèv ou te fè. Kounya la, se, ou ok, tout bagay ok. Bon, menm manje, kounya la, nèg yo pa prèske mande medam yo si yo manje. Paske yo met nan tèt yo, depi yo mande fi a si l manje, so fi a di non, bon, kisa w pral fè? Restoran. Restoran, papa. Kisa w pral fè? E gen fi m konnen ki kare, ki p ap pè di w, ah, m poko pran anyen. Oh! Ok, pou n fini avèk kesyon an. Kesyon an, se ke timoun nan, yo te konnen lontan, jan ke m di w lan, fi an, depi fi an konnen w gen timoun, li difisil, li pral difisil pou li. Timoun sa pral sèvi l, ka sèvi l yon pwoblèm demen si Dye ve. E anplis, yo souvan di tou, manman pitit pa janm kite avèk papa pitit. Sa vle di, depi, bon, m pa rete kwè l, ok, m pa rete kwè l. So, men se nou leve nou jwenn li, nou pa ka inyore sa. Sa vle di, fi a li menm ki gen lespri, l ap gentan wè, al aksepte renmen avèk yon moun ki gen pitit. E ki nye pitit la. Ki, bon, ki nye pitit la. Si l vin idantifye sa aprè, si l vin konnen sa. Men nan, m ap pale w kòmsi de gason an ki pa vle di fi a sa, kalkil ke gason an fè. Li gentan konnen fi a pral mete yon pakèt bagay an liy de kont pou l di, a, m p ap ka avè l paske mwen menm m poko gen pitit. E, se pitit pa l la l pral wè, vin jwenn si m pa ka fè pitit oubyen etsetera. Sa vle di li pral wè, li ap difisil pou l genyen fi a. Pou sa, li mete pitit la de kote pou l genyen fi a. E pi devan, l a di fi a ke l gen pitit. M ta poze kesyon wi. Oubyen fi a a wè pou kont li. A wè pou kont li, lè l wè l a konnen si l ap pran l a tout sak la ou non. E, wè sou menm kesyon sa m ap tou poze kesyon. Gon fan ki te poze kesyon, yon lòt kesyon ki parèy, men ki dirije pou medam yo. Poukisa gen gason depi fi a fin gen pitit oubyen fin akouche, chalè love li diminye pou fi? Poukisa gen gason depi fi a fin akouche, an di fin fè yon timoun, so chalè lanmou l oubyen nivo lanmou l diminye? Diminye. Otomatikman li sòti de kote fi a. So se pa fòt gason an, non. Se pa fòt gason an, e se pa gason an tou ki ta vle. W ap jwenn tou, gason yo toujou ap rele dèyè do fi yo. Ok, rezon an senp. Gen fi, depi, gen fi ki met nan tèt yo, depi yo marye avèk yon gason, se ke yo genyen gason an nèt. Sa vle di, yo menote l, yo mete kle, yo mete password sou li. Yo achte afè yo. Lajan kontan, jan moun yo konn di a. Gen fi tou, depi yo fè yon pitit avèk yon gason, se kòmsi yo jete kle a nan lanmè. Ki pa sa ditou, ki pa sa ditou, se erè anpil nan fi fè. Sa vle di, yo met nan tèt yo, bon, fi a, nèg a, kòmsi, pa egzanp, si fi a se, si gason an se koutize l t ap koutize l, w ap wè, depi l konnen l pral fè yon wout, li pral rankontre avèk, Li mete l chik chak chok. Oh, mezanmi. Lè l fin renmen avè l ankò, kòmsi pou l nan, pou l montre li nan konkirans, pou l ka toujou kapte nèg la, l ap fè, l ap fè kò l bèl. Men depi w wè l ta vin swa ap viv, vin ap viv avèk gason an, oubyen marye avèk gason an, kounye a kou l nan kay la, w ap wè li, tèt li p ap penyen, li p ap pran swen kò l. Moun fou a, moun fou a sòti. Paske jan gason an te jwenn ou nan lari a, fò l ka toujou jwenn wè w konsa nan kay la pou l toujou gen menm lanmou an pou ou. Ok si moun li te wè nan lari a se pa li li jwenn nan kay la bagay yo ap chanje. Yep. Èske w la? So se yon erè pou medam yo pa janm fè. Ou te konn fè kò w bèl pou w ka fè gason wè w jiskaske w jwenn yon gason pandan ke w ap fè tèt ou bèl. So li enpòtan, li bokou pli enpòtan pou w fè kò w ankò pli bèl lè w nan kay oubyen lè w fin fè yon timoun pou gason ke w avè l. Yep. Sa se sur. M pa fè anpil kòmantè. M prale pou next question an. Sa m panse ou pral renmen kesyon sa. Ou pral souri avan w ban m repons. Ok. Èske gason renmen lè mennaj yo oubyen madanm yo ap fè jalou pou yo? Oh yeah, anpil. Anpil. Gason renmen sa. Si? Gason renmen sa. Enben wè. Pou byen di w, se pa jalouzi fou non. Ah ok. Se pa jalouzi fou. Ok. Kòmsi li ta toujou renmen si l si l salye yon moun nan oubyen si l fi a pa konprann relasyon l avèk yon moun, pou fi a chèche konnen oubyen pou fi a ap ting ting ni. Paske osito ke li vice versa, li bò kote ni fi an, ni gason an. Mwen panse fi a te plis konsa. Bon, li ka plis bò kote fi a, men mwen menm etan ke gason, mwen depi m wè, depi m wè, pa egzanp, m ta gen, m gen madanm mwen, m wè kòmsi tout jan m ye avèk fi, sa pa ba l, m ap di, oh, gon bagay ki, gon bagay ki pa mache, sa k pase? Sa ka menm pouse m al fè plis bagay pou m wè èske se kòmsi, like, l ap voye m al panse yon pakèt bagay, ok? Sa vle di l ap toujou fè, gason bezwen sa menm. Se yon fason pou montre ke ou toujou gen enterè ladan l. Vwala, si w pa sansib, paske kèlkeswa bagay ou sansib pou li, w ap pè pèdi l. E w ap sansib pou li, w ap kòmsi w ap nan yon sans, w ap, ou pa ta renmen l tonbe. Se tout moun. Yeah. Se tout moun. Pa egzanp, ann pran egzanp, w ap, kote w ap travay la. Ou bon nan travay la, ok? Ou bon nan pòs ou okipe a. So, moun ki sou tèt ou a, depi l ap plede Kòmsi voye w monte, voye w monte, chak reyinyon l ap felisite w, l ap di bon entèl, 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 oubyen pandan w pa la, l ap fè reyinyon a lòt moun yo, li di konsa, si se te entèl, pandan ke lòt moun yo la pou l ta felisite lòt moun yo wi, li plis site non w. Kounye a, w wè, osito ke nouvèl la rive vin jwenn ou, w wè jan w te konn ye nan travay la, gen moun, e pa tout moun, ok, gen moun ki pral kòmanse fè sipèsta, paske nan li menm l ap di, ah si m pa nan travay la, patwon ap gen pwoblèm, Ok. Ou konprann? So, se nan tout sans. Wrong. Ok. Yo te poze kesyon sa, se prèske menm jan avèk premye kesyon an. Èske yon gason sipoze gen anpil fi? Kounye a moun sa li poze kesyon, li di èske se de nati menm, de nati gason an menm pou li pa gen yon sèl fi? Non. Men gason yo bay pwoblèm deyò a non? Èske se paske gen plis fi? Oh yeah, wi, gason yo bay pwoblèm. Gason yo bay pwoblèm. Anpil, anpil, anpil. Etanke gason, m konnen sa. Oh my gosh. Men m ap, kòmsi m toujou vle balanse yo. Paske m viv, nan ti eksperyans ke m fè, m viv, m ka pale un peu de fi e de gason. Yeah. Sa vle di, li pa de nati. M pa pral aksepte. Li pa de nati. Li pa ka jeneralize. Se volonte, paske se konsyans, vwala. Paske jan n ap fè. Ok. Paske se, li vin chita sou yon baz tou, ki m te ka di, sosyete an. Yeah. Ok, paske ann pran egzanp, yon moun, yon timoun ki elve Ayiti. Ok, kisa nou jwenn de gason e fi Ayiti? Gon enferyorite bò kote fi a ak gason. N ap bay yon egzanp pou n fini. Lè gason an gen 10 fi, yo di gason an jènjan. Fi a, depi yo konnen l gen yon mennaj, li ta menm bo a yon lòt gason, yo ba l yon pakèt non, yon pakèt non. Poukisa gason an pa ka gen menm tit sa yo? Poutan se sa l ye an reyalite. Ok, men se sosyete a kòmsi ki plis. Wi, sa se vre. Pafwa lè w jwenn moun yo mal. Sa pafwa nou jwenn moun, se vre sa l di a. Paske gen moun ki jije fi an pi di ke yon gason. Pa egzanp, yo konnen moun yo an koup, men gason an fè yon pa chat la, ou wè tout moun ap ankouraje fi a, ah, se yon bagay li pa t jwenn nan kay la, se yon bagay sesi, pran pasyans, pran sesi, pran sela. Yeah, epi, pandan si se fi a ki slip, ki just tonbe yon ti kal, mi Dios. Yo te gentan wè sa, yo te fè revelasyon an, m te pale w manzè, m te di w manzè pa p manje anyen frèt. Sa vle di, sosyete a jije fi yo vrèman di. Poukisa pafwa gason yo konn pè kotize yon fi ki endepandan? Ok. Men pouki, men rezon an, men bi prensipal la. Se paske gason an, kòmsi gon sans otoritè, byen ke labib, Bib lan di l, kòmsi Se chèf la. Se chèf fwaye a, se chèf. M te ka, bon, byen ke Bib la di se chèf fwaye a, men nou menm gason, nou konnen depi nou renmen, nou se chèf. Ya. Ok? Nou konnen. Yo gen grad la. Nou se chèf. Ok? Sa vle di li met nan tèt li, toutotan l gen plis otorite sou fi a, Ok. Si fi a bezwen se li, se li k ap fè jès a fi a plis, l ap toujou kòmsi santi l, li gen plis fòs, plis otorite sou fi a pou l pale a fi a, pou l di fi a kòmsi sa l anvi di l la. Men pa egzanp, li jwenn fi a avèk kòmsi yon fi ki tou fèt, ki byen fèt, tou prepare. Kòmsi si nou pral fè yon bagay la, nou pral achte yon machin, se, ou gen dwa di, cheri nou pral achte yon machin, epi fi a reponn li, fi a di, ok, machin ki pri n ap achte? Depi w wè fi a kòmanse di w machin ki pri n ap achte, sa vle di li gen yon, mezanmi. Li gen bagay, li gen bagay. Men la, kòmsi w ap, gason ap vin santi fi a, li pa p santi fi a plis non, paske nan lespri l, li gentan konnen l plis. Ok, men li pral di, waw, kòmsi l ap santi l yon ti jan ba nan yon sans, wi. Enferyè. Fò l te ka wè se li k pral, konprann? Pral ouvè le kò. Well, medam yo, kontinye endepandan nou pou nou fèmen zèl gason, paske gason yo ponmen zèl yo twòp. Sa vle di, gason prefere se li menm ki pou, si w bezwen. Pito l kenbe men w li, li travèse lari an. Ok, men lè l jwenn ou lòt bò a, oh. Pou lè li menm l ap mache pou l vin jwenn ou. Byen ke gen gason se sa yo renmen. Ok, se sa yo renmen. Men son, m te ka di, son pwoblèm, m te ka di de, kòmsi matirite, Mantalite. Mantalite tout sa. Li ankò nòmal pou ta jwenn yon moun tou prepare. L ap pi bon pou nou menm, pou avni an nou. Wi, l ap pouse w vè lavan tou, l ap ede w grandi. N ap rive pi vit, vwala. Egzakteman, men kòm sa se te lontan. Paske si nou gade byen kounye a se medam yo k ap mennen, ok? Bon, m pa fin aksepte non, pa bliye, se yon gason ki la. Se yon gason ki la. Dènyèman la yo, nan dènye ane yo la, m pa konn sa k ap pase gason yo, men anpil ladan yo ap pran ba. Konsa se chita epi gade fi yo k ap mennen. Sa e pa manti. Non, men m pa konnen èske se lanati ki vire kont gason yo tou. Donk gade paske gason yo vin yon ti jan, yo te genlè twò peng. Epi kounye a nou sòti nan, nou sòti nan esklavaj mande a, nou di non, n ap kif kif, n ap travay. Men sa pa vle di ke si w avèk yon moun, si se ou menm ki ap, ki gen plis mwayen an pou pa respekte moun nan. Dayè se pa avèk mwayen ou marye oubyen pa avèk mwayen ou renmen, se avèk moun nan, pèsonaj la, pèsonalite moun nan ou renmen. Sa vle di. Toujou bay moun nan plas li. Ok? So, se on bagay, pou fini, se on bagay kòmsi nou dwe goumen pou li tou, wi, antanke jèn. Kòmsi gè ekonomik andedan yon fwaye. Bon kesyon ki sou sa. Poukisa gason yo konn santi yo enferyè lè se fi a ki pote, ki ap touche plis lajan? Bon, repons m ap bay lan, kòmsi li p ap vrèman yon repons a kesyon an, men m ap just bay yon sijesyon, yon pwendvi. Pou mwen menm, kòmsi m p ap janm santi m enferyè si yon fi ap touche plis kòb oubyen si madanm mwen ap touche plis kòb oubyen li gen plis mwayen pase m. Sa pral depan de jan m te jwenn li, ok, epi sa pral depan etid nou oubyen travay nou. Men mwen ka, kòmsi se yon lit ke m renmen, se yon anbisyon mwen gen lakay mwen, ke m jije l bon. E m ta swete ke tout moun gen anbisyon sa lakay yo. Pa anbisyon pou tiye moun nan pou sa l genyen, pa anbisyon pou, kòmsi, pou rayi moun nan pou sa l genyen. Kòmsi ou wè moun nan fè yon efò, di a, m ka fè l tou. Ok, moun nan gen 2 zye, 2 men, kòmsi, like, moun nan ka pale, m ka pale, why m pa ka fè l tou mwen menm? Èske w la? Ann chita sou kesyon an, egzakteman. So, ann di mwen ta avè yon madanm mwen, madanm mwen gen plis mwayen pase m. Si madanm mwen ap travay tou, l ap touche plis kòb pase m. Mwen menm m sipoze, kòmsi, di tèt mwen, gon bagay pou m fè pou m kouvri sa. Ok. Ok? Pa egzanp, ann di m ap travay menm lè avèk fi a oubyen fi a ta ap travay, m p ap travay. So, gon pakèt bagay m pral fè, menm fi a p ap menm rann kont si l gen plis kòb pase m. Yeah. Paske m ka kouvri sa, gon pakèt bagay m ka fè. Se pa sèlman al travay, touche ti kòb la, se pa sèlman ti kòb la ki fè vi a. Ok? Definitivman. So, gon pakèt bagay ki ki kapab ki vin anglobe pou vin fè vi a, ki pou vin fè nou ansanm. Yeah. Èske w la? Ok. Gen yon kesyon ki di, poukisa menm lè gason marye, yo konn ap chèche fanm deyò? Avan m ale, m ap tou di w tou, avan m ale sou kesyon an, li ni fi, ni gason. Ok, men se, m ta renmen konnen poukisa gason yo renmen fè sa menm. Ok. Fi yo, m ap vin yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Non, lè sa mwen, bon, m pral, e kòmsi m pral rete sou chanèl ou a la, pou m tann fi k ap vin reponn kesyon sa yo. M ap vin Ok, paske enteresan pou mwen, e fòk se yon fi ki gen konsyans menm jan avè m. Wi. Poukisa? M te ka di, li laj anpil. Kòmsi ka gen anpil rezon ki la pou sa. Men m ka, m ap pran kèk, m ap di, yon gason ki marye, le pli souvan sa k konn fè l al chèche lòt fi, se ensatisfaksyon de kote moun li marye a. Ok. Ok? Ok. Paske fi yo gon bagay, menm jan n sot di talè a, lakay yo, yo panse depi yo marye, So, se kòmsi yo fini batay la. Ok. Yo genyen batay la, yo pot viktwa. Ok. Se sa k fè w wè kòmsi fi yo renmen, Yo lage, yo bay sa vag. Yo bay vag rapid. Ok. So, lè gason an, paske gen gason k ap souvan rele dèyè w, k ap di w, cheri, tèl bagay fè tèl bagay, agoch, adwat, men jan, tankou gon mizik ki k ap mache nan moman an la, m panse abòne w yo, oh, bon, ou gentan wè ki mizik. Like, se yon mizik m tande, m tande l nenpòt 5 a 6 fwa, avan m vin kòmsi di, ok, m pa gentan tande l ankò. Kòmsi nan menm enstan, lè m fèk tonbe sou li a. M tande l, m tande l lè sa m t ap fè yon ti spò, m t ap, pou m al benyen. Kounye a, m tou itilize l, e m ap tande l, m ap fè spò a. Ou wè se yon sijè, byenke se pa sèlman sijè ki debat nan videyo a non, men se youn ladan l ki trè enpòtan. Men se nan tout sans. So, depi gason an li menm. Paske gason an kisa li ye? Jan n sot di sosyete ayisyèn nan, se konsa li mete nou, se konsa li, sitou depi ou leve Ayiti, kòmsi w ap toujou panse, depi w gen plis fi, e dèfwa gason an tou konn pran sa pou yon konkirans, pou l wè èske fi a pa ta ka, sa pa ta ka rann fi a fè plis efò. Ok? Pa egzanp, mwen marye a madanm mwen, madanm mwen pa vle ban m, kòmsi satisfè m, li pa vle fè kò l bèl, ok? Pa egzanp, si m ap sòti, m pral yon kote, m santi m mare pou m di madanm mwen ann ale, pou jan l pa pran swen kò l, like, m ap gen anvi al pran yon lòt moun. Ok, al pran yon lòt moun, e w ap jwenn sa, paske moun, fanm deyò yo, se bay y ap bay pou yo jwenn, yo pa regrèt, kòmsi yo pa pè bay. Ok? Fi a li menm, depi l met nan tèt li, li marye, li fini batay la, li viktoryez. So, li lage kò l. Men fi deyò a li menm, li gentan konnen se kò l pou l fè bèl, oubyen se satisfaksyon pou l ba ou, pou l atire w. Se nan gè l ye, l ap batay. Men ou menm ki panse ou fin batay la, poutan ou poko gen viktwa vre. Medam yo, pa fè erè sa. Ok, epi lòt bagay ankò, se souvan moun ki, lè yon gason fè sa tou, se ke gason an, li pa t marye, li te mare. Ok. Ok, pa egzanp, kòmsi li gen dwa wè yon avangou oubyen wè yon bagay, li floup, l al mare. Yeah. Yeah. Ok, epi poutan, se sou lafòm li mare. Se sa l te wè a, l te renmen. So, sa vle di, moun ki fè l plezi a, jan de moun ke l renmen an, li nan lari a toujou, sa vle di l ap toujou ap chèche. Yeah. Ok. M gen 2 dènye bonus kesyon sa yo. Ki di, èske li nòmal kay tout gason pou yo renmen pou yo renmen masturbe? Kesyon an fè m swe, ou pa wè sa? Se kesyon m pa t pran non, men kanmenm mwen pran l. Paske m konnen anpil jèn yo pratike sa, anpil jèn. Bon, Men èske li de nati kay tout gason? Pou byen di w, èske, kesyon sa. Sa se dènye sekrè yo. Yo kò grate. Pou byen di w, Yo fè menm jan ak Kadilak nan ti videyo. Yo manje dan. Yo manje dan, yo achte shampoo. Lè w wè shampoo ap fini nan men yo, al tcheke. Se yon bagay ki pa t parèt twò lontan pou byen. Kòm tout bagay n ap viv de nos jours, se konsa yo te la deja, men se konsa ou wè yo vin an vòg. Menm jan avèk sijè sa ou antame an. Kòmsi se yon bagay mwen menm mwen pa vin konnen l nan bonè, m pa konnen l bonè. Pou byen di w se yon fi k te montre m li. Se yon fi k te montre m li. Waw! Ok, se pa akize m akize fi non. Please, se pa. Sa w fè pitit mwen fè? Ou mechant. Ok. Kòm li pap fè defo tou, si m, se yon bagay kòmsi m te ka di ki pa bon, bibleman palan, li pa bon, men, kòman m te ka di sa? M ap fè menm jan ak prezidan an, lanmouman palan, li bon. Ok. Èske w la? Paske gen. Ou mèt lage l san filtè, kou ti prezidan nou an. Trè byen. San filtè, bay pawòl la. Ok, se sou Nicky Exilas mwen ye. Ok, sa vle di gen, pou m montre w sa k fè m di lanmouman palan. Wi. Gason an konn pa fè l pou kont li, but li fè l a menaje a madanm ni. Ok. Èske w la? Sa vle di, gon satisfaksyon, gon bagay yo jwenn. Poukisa yo la, yo toulède, yo ta fè sa pou yo fè a. Yo fè yon lòt. Ok, sa vle di gen moun ki pratike l. Oh yeah! Oh, shit. Yep, e pou n retounen. A nos moutons. Yep, m te ka di se pa nan nati nou sa ye. Se yon bagay kòmsi ki vin parèt epi nou adapte nou avè l. Yeah. E mwen te si gen gason ki pa pratike l kanmenm. Wi, w ap jwenn sa, w ap jwenn sa, ok, w ap jwenn sa. Yeah. Ni gen gason ki pa pratike l, gen gason ki pa renmen l. Paske se yon bagay ki vrèman, kòman m te ka di sa? Ou konn fin fè l, epi kòmsi ou nan kont a tèt ou, ou goumen a tèt ou, ou di, why, why ou fè this, why ou fè that. Men, li fwa e difisil pou w pa jwenn yon moun, yon gason, kòmsi ki pa t goute. Ki pa t goute sa. Èske w la? Mwen menm m te goute. Jan m di w la, se pa yon bagay ki konsa. Paske ou ka pa fè l, ou ka pa chwazi fè l. Gen nèg ki adikte a li. Wi, m t ap gade yon emisyon Ayiti, epi yo poze chanteur la, ou ka viv san bagay sa? Li di w, non, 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 m pa ka viv san sa! Nou rive la nan videyo a, pa bliye abòne, like, pataje epi kite kòmantè. Se enpòtan. Kwè m si w vle, tout kòmantè ke ou poze, ou ekri oubyen ou lage, w ap jwenn yon repons. E si ou ta gen yon kesyon ke ou te poze, ou pa jwenn repons li la, lage l nan kòmantè a, se si ke si Alex wè l anba videyo a, l ap reponn ou. E si m wè l tou, si m ka bay yon flash, m ap bay yon flash. Sinon, m ap rele Alex Haiti. Mwen di mèsi a chak de nou menm ki te pran le tan, le soin pou te gade e pou te tande. Mèsi Alex, epi a la pwochèn nan yon nouvèl videyo. Bye!